Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a m vin pote yon lòt videyo pou nou, ok? Videyo sa li menm pral esplike nou, pral montre nou tou kijan yon mache isit la li fonksyone. Mache isit la yo rele yo feira. M pral montre nou kijan yo fonksyone. Sèl yon bagay m ap di nou, m ap mande nou padon paske pou jan videyo a li menm mwen anrejistre l la. Paske videyo a li menm mwen anrejistre l plizyè fwa, plizyè fwa paske m anrejistre l yon premye fwa lè m konnen kamera t ap anrejistre. Lè m gade m wè kamera li menm li pa t ap anrejistre. Mwen anrejistre l yon dezyèm fwa. Atè m ap met kèk ti pati nan dezyèm fwa ladan l. Lè m anrejistre l dezyèm fwa li menm se. M anrejistre videyo a dezyèm fwa, lè m gade kamera li menm li te rete sèl anlè, tèt kamera rete sèl anlè. Paske nou konnen m pa t ka kenbe kamera nan men m pou m ap filme moun yo. M te mete kamera li menm nan valiz pou m te kab filme l. M te kab filme l ok. Kounye a la men m jwenn kèk ti pati bon nan videyo a ok. M chwazi yo pou m kapab montre nou ok. M ap mande pou nou kapab gade videyo a atè final paske nan pi bèl ti pati yo li mete yo nan final la ok pou nou kapab jwenn yo ok. La li menm se yon mache, mache sa li menm se pa yon mache ki plis vann vyann, manje bagay sa. Mache sa li menm se yon mache ki plis vann rad, telefòn, chapo, bagay sa yo ki vann bagay pou mekanisyen, pyès mekan, se bagay sa yo plis vann. Li gen kèk kote pou manje tou, kèk restoran nan anndan mache a, men se pa yon mache espesyal pou sa ki vann fwi, ki vann legim, ki vann zoranj, chadèk. Kòm nou kapab wè la, nou ap wè kèk pyès mekan. Ok, mache sa li menm li vann pyè, li vann bagay nèf, li vann bagay ize tou, bagay dezyèm men. Ok, kòm nou kapab wè. E yon lòt fwa, m ap mande nou padon pou jan kamera, m konnen kamera, m te dwe met tèt a kamera yon ti pi ba pou nou te ka wè bagay yo pi byen. Men nou konnen, kòm m di nou, esplike nou sa deja. Kamera li menm m pa t ka kenbe l nan men pou m ap filme moun yo paske yo pa pèmiti pou fè sa, ok. Se sa fè kamera li menm m sere l, m mete l nan yon valiz. Men jan m panse kamera te ye a, se pa konsa l te ye. Men m kapab fè yon lòt videyo pou m kapab ajiste kamera, pou m kapab mete yon lòt jan pou nou kapab wè bagay yo meyè, ok. Esse não tem GPS, né? Esse aqui não tem, esse aqui é câmera normal, né? Sim. Mas tem aquele estabilizador que eles falam. Sa li se ak misye m ap pale la, misye li ap vann yon bagay, sa k nan men l lan se yon drone li ye. M pa konn si nou wè drone isi an, si genyen l Ayiti, se yon bagay k ap vole, ki ka filme pou kapab fè videyo, kapab tire foto. Se, m kapab di yon kamera, yon kamera ki ka vole. Yon bagay konsa, yon kamera ki ka vole. Modèl sa li gen nan men l lan, se yon modèl k ale 100 mèt, plizoumwen de 100 mèt de distans, ok. E li gen yon ti kamera, men se pa yon gwo modèl li ye. Gen gwo modèl ki chè tou, men sa k nan men l lan se pa yon gwo modèl li ye, ok. Kounye a la m t ap pale avè l, kounye a li t ap teste l. Men menm tou pou nou te ka wè, ok. Tankou yon lòt videyo m ta bezwen fè pou nou, menm ke se nan mache, nan lòt mache oswa nan menm mache sa, pou m kapab montre nou bagay yo menm, pou m kapab, m fè sou moun nan achte, m kapab pale ak moun yo, pou nou kapab wè. M kwè y ap pi enteresan, ok, pou nou kapab wè. Kòm nou kapab wè mache a li menm li, yo fè l yon kote ki gen anpil lonbraj, ok. Jou sa li te cho. Kamera tou, lè m panse li t ap anrejistre premye fwa, li, tanperati a li menm li te cho. E lè fin kamera li menm li te nan valiz lan, li etenn pou kò l, ok. Kounye a se sa fè premye videyo a ta rive li menm li te ka bon, men mwen pèdi li, ok. Sa li menm se nan bouch mache a, nan bouch mache a sa. Mache sa li menm li divize an 2 kategori. Gen yon kategori anndan ki se kote ou rantre, fò w peye pou rantre pou al vann kote sa. Dezyèm kategori a se ladann n ap pral soti la, se ladann n ap pral ale. Kounye a se nan lari a nou ye. Dezyèm kategori an li menm, lè m rive ladann m pral esplike nou kisa l ye. Dezyèm kategori a li menm li plis vann bagay ize, ok, bagay ki pa nèf. Dezyèm kategori a li menm li nan yon wotè. Premye kategori a li menm li yon kote espesyal ki asfalte, ki gen moun k ap pwoteje l, k ap netwaye l, k ap fè tout bagay sa yo. Li menm li gen kote pou fè bezwen, si gen bezwen, li gen tout bagay sa yo. Men dezyèm pati a li menm se yon nan wotè l ye. Kounya la m pral achte yon sandal nan men misye, ok. W ap wè tout pifò moun yo li yo gen parapli, yo sa yo gon ti kay pou yo kapab itilize pou yo pa pran solèy, ok. La li menm se nan mitan lari an li ye, se la se son lari li ye. Sèlman yo gouvènman li menm li pèmiti nan pati sa, gouvènman li menm li pèmiti ke moun yo yo ka itilize l jou dimanch pou yo fè mache. Sèl jou dimanch ki gen mache nan kote sa. E yon lòt bagay ki trè enteresan tou, nan Brezil la, mache yo, men kijan yo fonksyone. Chak jou, gen mache chak jou, se pa sèl samdi, oswa sèl dimanch, gen mache chak jou. Mache yo li, chak jou gen mache yon zòn, yon kote diferan. Chak jou gen mache yon kote diferan, ok. La li menm se nan wotè a kote m te di nou an, se ladan n ap ale la, ok. Tankou lendi se yon zòn, madi se yon zòn, mèkredi se yon zòn, tout jou, vandredi se yon lòt, samdi se yon lòt, ok. Tankou la li menm li gen anpil bwa. E yon lòt videyo m pral fè pou nou tou, kòm mache sa li menm m di nou sa deja li menm se sèl. E pa yon mache ki vann manje, se sèl lòt bagay ki vann tele. Mache sa li menm li plis vann telefòn, ti baf pou tande mizik, ti bagay aktyèl yo, ok, li vann kat memwa, pendrive. W ap wè gen anpil moun ki vin ladann tou, mache sa li menm li resevwa anpil moun. Menm 10 000 moun pase ladann jou ki gen anpil mouvman, ok, pa nan jou a. Mache sa li menm li kòmanse depi bò 7 è maten sa yo, atè yon 2 zè aprè midi, li menm li fonksyone jou dimanch, jou m anrejistre videyo a li menm se yon jou dimanch li ye. La nou kapab wè kote k ap vann rad, ok. E wi, yon lòt fwa ankò m di nou padon pou kalite videyo a, ok. Paske m konnen kamera li tèt li te atè, se lè m fin anrejistre videyo yo, m te met tèt, la verdade m te mete tèt kamera atè, se lè m gade m wè tèt li te anlè, se sa, ok, tande. Epi se sa fè kalite a li menm li pa soti trè byen, ok. La li menm n ap wè kèk kote k ap vann rad. Kapab wè li menm nan tout ti kote nan mache a, li menm li gen anpil ti pye bwa, anpil bagay pou ki ba moun yo frechè, ok, pou yo pa boule solèy la, ok. E nan mache sa li menm li gen anpil Ayisyen k al ladann tou, ok. Kapab wè moun yo ap achte, moun yo ay achte pou yo ay achte ak fanmi yo, ak zanmi yo, ok. Moun yo ay pwomennen, ok. La yo li yo vann ti jwèt, yo vann anpil sòt de bagay, ok. M ap kite n ap wè imaj yo epi m ap pale kèk bagay. Pou moun ki pa konnen m yo, kòm mwen menm nan kòmansman videyo a m pa t prezante m. Mwen, non pa m mwen menm se Rico, ok. Nan moman sa mwen menm m ap viv nan Brezil, se nan Brezil mwen rete la, se nan Brezil mache sa li menm li ye. M ap mande ke ou menm si se yon moun nèf ou ye, se premye fwa w ap asiste nou, ke ou menm ou kapab abòne nan chanèl la pou w kapab resevwa lòt videyo n yo. E nan chanèl la li menm li gentan gen kèk bèl videyo tou, ou kapab antre nan chanèl la, non chanèl la li menm se Rico Brésil, si se ou kapab antre nan chanèl la, apre sa ou kapab gade lòt videyo nou yo tou, paske gen nan yo ki trè bèl. E ou kapab, si w renmen videyo a, ou ta renmen kèk lòt moun wè l, kèk fanmi w, kèk zanmi w, ou kapab pataje videyo ansanm avèk yo, ok. Epi ou kapab abòne, ok, e tou ou kapab kite yon like pou nou, silvouplè, pou kapab ede nou a pataje chanèl la, ok. Paske mwen menm m pa Ayiti, li pi difisil pou mwen kote m ye a pou m pataje l, pou tout moun wè l, pou tout moun konnen l. Ok, ou kapab wè la yo menm yo vann anpil ti pyès telefòn, moun ap ranje telefòn, moun ap achte bagay, gen ti granmoun, gen jèn moun k al nan mache an. E nou toujou wè gen li menm li gen anpil ti frechè, anpil bwa, ti bwa plante, banbou, moun yo anba parapli, anba ti kay, ti tant, ok. La li menm se valiz l ap vann la, se bag sa. Kòm m di nou sa deja, kamera li menm pa t ka kenbe l nan men m, konsa moun yo pa t ap dakò pou m te fè sa, ok. Se sa fè mwen menm mwen mete l nan valiz la, m tante M te filme l pou nou, men li pa soti trè byen, ok. Men m ap wè si m te ka fè l yon lòt jou. E m pwomete nou ke pwochèn videyo a, menm ke m fè l nan mache sa, oswa m fè l nan yon lòt mache, yon lòt tip de mache, ke li menm li kapab soti yon meyè, ok? Li ka soti yon meyè. Ok. La li menm se nan mache anndan nou ye. Nan wotè a li m poko soti. Nan wotè a li kòm se nan lari li ye. M pral montre nou li talè sou moto. M ap kondwi moto a tou piti pou m ka pase nan wotè a. La n ap wè yo vann sèvyèt, rad, bèl ti mayo, bèl ti bout chòt. Si nou vle tou m kapab fè yon lòt videyo pou m ka pale ak moun yo, pou m kapab pran pri yo pou m montre nou ki konparasyon ki gen ansanm ak Ayiti, si pri a, si bagay yo nan Brezil la, si yo chè, si yo pa chè tou, ok. M kapab pran pa egzanp, m kapab pran si gen yon rad k ap vann 15 reyal isit la, m kapab transfòme an dola, kòm fini m transfòme an goud pou m wè konbyen li t ap bay pou mwen, plizoumwen kijan, konbyen kòb rad la ap soti, ok. E si nou vle m ta renmen fè kèk tip de videyo konsa, nou kapab. E m kwè m ap fè fitirman, ok. Nou kapab kite kèk, kòman yo di, kèk kòmantè, ok. Wi, nou kapab kite kèk kòmantè, ok. Epi tou, mwen menm pou m kapab fè videyo pou nou. E mwen menm mwen nan Facebook tou, m gen yon paj nan Facebook la. Non an tou se menm bagay la, Rico Brésil, ok, nan Instagram tou m genyen. Se nan Instagram li, okontrè, li se Brésil Rico nan Instagram. Nou kapab, nan Instagram li m toujou post, m toujou mete lòt bagay, mete foto, mete bagay. Si nou ta renmen wè yo, nou kapab ale pou nou kapab abòne, antre nan yo, ok. La yo li se rad y ap vann, n ap wè moun ap manje pate, manje ti mòso vyann, bwè kèk bagay, ji, bagay. Yo vin, gen moun ki vin achte, gen moun ki vin flannen, gen moun lòt moun ki vin vann. Ou kapab wè anlè a li menm li gen bèl ti pye bwa, se yon kote ki dezè, ki gen gran solèy. Anwo a la li menm se w ap wè moun yo ap vann telefòn a. Tout moun sa yo, pi fò nan yo se vann y ap vann, sa k ap pwomennen, ok. Sa li menm bay sa yo nou wè nan men nèg sa se yon bay pou manje li, yon bay dous yo ye, bay sa yo. Nèg sa li menm m ap montre nou kounye a, se nèg sa li menm yo vann pwodui pa orijinal, ok. Depi w wè se moun sa yo, sitou ou menm ki nan Brezil la, depi w wè se fò moun sa yo, ou pa twò dwe achte nan men yo, paske pwodui yo se pwodui ki pa orijinal yo ye, ok. On fwa m te achte yon telefòn nan men yo lontan, m pa t konnen. Telefòn nan, m rive lakay avè l, li pa fè m yon ti kras tan menm, telefòn nan gate, ok. Depi w wè se nèg ki gen ti dan lò sa yo, ki gen ti chenn sa yo k ap vann bagay sa yo, ok. Kòm nou kapab wè li menm li gen anpil moun k ap mache. Sa se an jan yo ki, sa se deyò mache an ye, ok. Pou mache a tou li menm li gen kote pou met machin ou kanpe pa lòt bò, li gen kote pou met moto si w vini sou moto, sou boukan. Li gen yon plas pou tout ba, pou chak bagay. Si w vini sou moto se yon kote espesyal, si w vini sou bekàn se yon kote espesyal. Si w vini nan machin tou gen kote pou met moto a, bay la kanpe. Sèlman fò w peye, ok. M ap kite nou pou nou kapab wè imaj yo. E lòt videyo a, m ap wè si m te kapab fè l pou nou. E m ap mande pou pa bliye abòne nan chanèl lan, ok? Kounye a n ap pral soti deyò mache an, nan wotè a m te di nou an. M pral kondi moto an pou m kapab montre nou, ok? La li menm nou gentan nan lari an. Kounye a la w ap toujou wè la lari an la li gen kèk moun k ap vann toujou. Men mwen menm kisa m pral fè la, m pral kondi moto a, m ap rantre pa nan bò tè a m te di nou an. Sa se yon nèg k ap pase k ap vann chodyè. Kounye a la m pral rantre nan bò a pou m kapab montre nou mache nan wotè a, ok. Kijan li menm li ye, kijan l fonksyone. Gala machin nan li l ap kanpe paske gen yon bagay pou moun travèse nan lari a, yon bagay wouj sa w wè a, se pou moun travèse ak pou beka travèse li. Depi yon moun sou li, ou dwe kanpe obligatwaman. Kounye Kounye a mwen menm m ap rantre nan bò sa la pou m kapab montre nou, ok. Kòm n ap wè bò sa li menm li gen anpil moun tou, ok. E nan lè m t ale a li menm li te gentan fè yon ti tan, anpil moun yo te gentan ale. Men lè si m ta filme yon lòt jou pi bonè, n ap wè ki kot zòn sa li menm li plen moun, li chaje ak moun, ok, moun yo vin achte bagay yo. N ap wè gen rad, gen moun k ap vann. Kounye a la yon nèg rele m m pral pale avè l. Misye t ap ofri m pou m te achte mayo nan men l, ok. Alman m di misye m pa gen kòb. Kounye a n ap kontinye trajè nou, ok. Nou kapab wè la li menm se yon wout tè l ye, se pa li pa glasiye. Lè lapli tonbe wout sa li menm li lèd anpil paske se tè l ye menm. N ap wè gen anpil moun k ap mache, k ap vann. Gen kèk moun ki chita tou. Ok. Gen nan yo ki gen ti kay, nan zòn sa lè w ap wè anpil bagay, anpil moun ki pa gen ti kay, ok. Wè gen kèk bèl moun tou k ap mache, ki met ti zip, ti bout pantalon, k ap flannen. Men wi, kòm nou kapab wè, se bagay yo, yo menm yo trè diferan isit la, ok. Trè diferan. Bon, mesye, m swete menm ke videyo a li menm li pa bon jan m te panse l t ap ye a, li pa jan m te konnen li t ap soti a, li pa soti konsa. Men si nou menm nou renmen l, ok. Bon, menm ke nou pa renmen videyo sa, swa nou renmen kèk lòt videyo nan chanèl la, bagay, nou kapab pataje li, nou kapab kite like an pou nou, silvouplè. E abòne nan chanèl la, chanèl la li menm nou fè ek fè l. Ou kapab abòne nan chanèl la. Pou ou menm ou kapab resevwa lòt bèl videyo, ok. Sèlman mwen menm pral wè si m te ka fè yon lòt bagay meyè, ok. Pou lè m pral filme yon lòt kote, yon lòt kote m pa ka kenbe kamera nan men m, lè m pral filme yon lòt kote konsa. Kounye a la pou m kapab mete kamera yo bon kote, e pou m kapab gen jan pou m ka souke l, pou si m bezwen mete tèt li sou kout se nan men m li te, pou m kapab fè yon bon bagay pou li. Sèlman m poko panse nan sa m pral fè a, men m ap fè yon sipò, yon jan pou m te kapab mete l. Pou m kapab fè videyo ak plis kalite pou nou, ok. Kapab wè la li menm se wout tè li ye 100%. N ap wè anpil moun ap vann, anpil lòt moun ap mache, ok. Ap wè ti ap vann ti bekàn, ti bagay, ti bagay, ti bagay. Men tout bagay sa yo ki nan zòn sa la, yo menm se bagay dezyèm men yo ye. Se moun ki pa gen anpil kòb yo, se nan ti zòn sa, nan ti bò sa yo menm yo vini. Se moun ki gen plis ti kòb yo, li yo antre anndan, ok, lè y achte bagay nèf, bagay ki gen plis kalite, ok. Kounya la machin nan li menm te gen yon ti blokis la, machin nan te kanpe nan mitan. Kounya machin nan li menm li pral soti pou l kapab ban m pase, ok. Kounya la li menm li ban m pase, kounya n ap kontinye chemen nou, ok. E m ap mande nou tou pa bliye pataje videyo an, paske sa li menm li trè enpòtan pou nou, pou lòt moun kapab wè videyo an, paske mwen menm, mwen pa gen jan pou m pataje l, paske m pa gen anpil zanmi ayisyen ki kote m rete an, ok. Nou kapab pataje videyo an ak fanmi nou, ak zanmi nou. Nou kapab pataje l nan WhatsApp, nan Facebook. Ok. E abòne nan chanèl la. Kòm m te di nou sa deja, kote m rete a li menm se tou pre yon ayewopò li ye. Ok, sèlman yo pa pèmèt pou rantre anndan l pou al filme, ok. Men mwen menm si nou vle m fè videyo a pou nou, nou kapab kite kèk kòmantè. Apre sa m kapab filme pou montre nou lè avyon ap monte, lè ap desann, kijan anndan fonksyone, ok. M kapab montre nou, gen kote gen tren tou, gen makèt, gen anpil bèl bagay, anpil lòt bagay diferan. M te kapab montre nou kijan legliz nou isit yo fonksyone, tout bagay sa yo. Se sa fè fò w abòne nan chanèl la. Kijan legliz, lopital, kijan yo ye, ok. Se sa fè fò ou menm fò abòne nan chanèl lan pou kapab resevwa lòt videyo nou pral fè yo, ok? E ou menm si ou gen kèk sijesyon tou, ou ta renmen nou fè lòt videyo diferan, ou kapab, la li menm nou gentan soti nan lari an, ok? Bon, nou gentan soti lòt kote. Si ou gen kèk sijesyon, kèk bagay ou panse, kèk lide ou genyen, ou ta bezwen nou fè kèk videyo diferan, ou kapab kite l nan kòmantè yo, epi nou menm n ap fè sa pou ou, ok? Kòm nou kapab wè la, nou gentan nan lari an, ok? M pral repase menm kote m te pase a, sèl pou m ka montre nou plizoumwen kote m soti, kote m prale an, ok? La li menm gon kote yo vann gazolin nan bò dwat la. Ok, la, kot bay bwa n ap gade an la, se li menm se mache a ki la. Se lòt mache bèl la anndan, se li menm ki anba bwa sa yo n ap gade laba. Apre sa m pral vire pou m montre nou. Kounye a la kote m soti an li se nan bò dwat la li ye. Fò fwontyè a ale pi devan, kounye a nan bò dwat la w vire, se menm kote m sot soti a. A se la m te pase deja. Kounye a la, videyo a li menm se sa l ye, li fini tou, pa gen plis. Si nou renmen l, menm ke nou pa renmen l, nou kapab kite yon like pou mwen, silvouplè. E nou kapab abòne nan chanèl la pou nou resevwa lòt bèl videyo yo. Epi tou nou kapab, sa k gen pou fè ankò? Wi, nou kapab kòmante si nou gen kèk sijesyon pou m fè pou nou, ok? Epi m di yon gran mèsi, yon gran mèsi a tout moun ki gade videyo a nan atè la, jiske la, ok? M di yon gran mèsi a tout moun, ke Bondye li menm li kapab beni nou, ok? E a la pwochèn videyo. Ok, videyo a li menm li ap fini la. Donk m pral koupe l pi anba, m ap kite l anrejistre toujou, sèl pou kapab montre nou ti zòn sa. Ti zòn kote ki gen mache a, ok? Pa bliye kite like ya, pa bon bagay. E like ya li menm li enpòtan pou nou anpil. E pataje li, kòm m di sa deja nan gwoup, nan tout bagay, pataje l. E mesye, m di mèsi a tout moun e a la pwochèn videyo, ok? A la pwochèn videyo.